Hello guys, se Kency Haiti, ou sou Cash Quiz, show ki pi cho nan moman, so mwen sou pak la pou la, avèk yon jèn flannè la. Bro, sa k ap fèt man? Nou la, nou la, n ap swiv, ou konnen kòman bagay yo ye deja. Ok, kòman ou rele man? Mwen se Désir Jameson. Footballè? Wè. Ok. N ap frape. N ap frape. Yeah. Ki plas ou jwe man? Aryè goch. Aryè goch. E fanatik kiyès ou ye? Brezil e Real Madrid. Ok. Ou gon jwè prefere man? E wi. Kiyès li ye? Hulk. Ah bon, brezilyen Hulk. Ok, pa gen. Bon, lè pa m gen kèk ti kesyon pou ou byen fasil. Èske ou pare man? N ap swiv ou nè. Pa gen cho man. So, èske ou ka ban m non aktyèl antrenè Real Madrid la man? Carlo Ancelotti. Ok, ou ka ban m nasyonalite misye? Italyen. Aplodi silvouplè. Pa gen cho, bòdè pa m, ok. Ban m nasyonalite Wa Pele. Le Brezilyen. Ok. Èske ou ka di m konbyen minit yon match an pwofesyonèl dire? 90 minit. Aplodi silvouplè. Ou ka ban m konbyen Lig dè Chanpyon Real genyen? Aktyèlman, 15. E Liga? Nou pral rele anmwey. Liga, 16. Èske ou santi w ap byen pase men? Pa gen cho, bòdè pa m. Ok men, yo, bòdè pa m. Èske ou ka ban m non aktyèl klèb Cristiano Ronaldo a? Al Nassr. Al Nassr, ok. Nan ki peyi? Arabi Saoudit. Aplodi silvouplè. Pa gen cho, baz. Ok. Chak viktwa nan yon match foutbòl egal a konbyen pwen? 3 pwen. Èske ou ka ban m non ki ekip ki te ranpòte koup di mond 1998 la? Nivo strès mwen la, li enkontwolab. Li enkontwolab. Sa. Ann mete l Brezil. Mezanmi, mezanmi, mezanmi. Ou tande bagay yo, ou wè bagay yo, ou viv, ou viv, ou viv. M gon dènye kesyon m ap poze w baz. Èske ou ka ban m non 4 jwè ayisyen? 4 jwè ayisyen? Yeah. Charly Rose Junior, Gerald Hervé, Nazon, Anpil love bro dèske w te chwazi fè ti pale sa avè m. So, si w t ap kite yon dènye mo men, kisa l t ap ye? Nan foutbòl epi se yon jwe ki trè bon pou fizik ou kò, sa m te ka di. Anpil love bro, respè anpil. Fini.